Junior nan komin Dèlma ak Ginette nan komin Petyonvil, yo tou de te gen 18 lane sou tèt yo lè yo te apèn fini etid klasik yo nan lise Petyonvil nan lane 2018. E lè sa a, selon rapò IHSI, Enstiti Ayisyen Estatistik ak Enfòmatik la, ni Junior, ni Ginette, yo tou de te fè pati plis ke mwatye popilasyon an, avèk sèl rèv Junior pou l te vin yon avoka e Ginette pou l te vin yon agwonòm. Aprè 2 lane detid inivèsitè anba peyi lòk, katastwòf politik, nou nan 2021. Mesye Jean ki se papa Ginette, chofè moto, ak Mariz, manman Junior, madan Sara. Youn nan yo poko ka fè lajan pou pote menm pou antre inivèsite akoz de pwoblèm tout kalte, pwoblèm gazolin ki ap frape sosyete a paske yo depann de pi gwo pwodui sa a. Poutan, Mariz ak Jean ap di mèsi ak Vackson Melony nan Dèlma ak Jimmy Pierre lenvestisè sosyal nan komin Petyonvil pou pi gwo sipò yo chwazi bay lajenès, espesyalman Ginette ak Junior, yon fason pou yo ka boukle ane etid inivèsite yo. Pandansetan, mouche Leta ki reprezante pa yon ekip kòk mò bayakou politik ki fin echwe nan 30 dènyè lane yo, y ap goumen pou yo resisite tèt yo nan siyen akò akòkò ak akò Honda debwate ak akò de tèt yon sèl kò san janmen panse ak akòde rèv jenès la ak dyaspora a nan vi politik, ekonomik ak sosyal peyi a. Pandansetan, Ginette ak Junior e fanmi yo ap kontinye akòde rèv yo ak tout lòt jenn ak dyaspora pou rive akòde tout bon vre lavi sosyal, politik ak ekonomik nan peyi a. Pou yon bon e yon vrè akò, fòk Leta ak tout sektè nan vi sosyete a chita sou tout vrè pwoblèm peyi a e deside ansanm nan prezan nou sou yon vrè e yon bon akò pou avni ak prezan peyi Dayiti. Nou se prezan, akò lari a, KODA, jenès ou se baton vyeyès ou. Pa bliye, ou se lajenès, ou se chanjman ou reve a.